m te bezwen pataje a. Ok, mwen tankou m pa renmen nan zen moun. Mwen menm tou cheri, m pa moun sa yo. Mwen m pa yon moun ki yo koni answit, men bagay sa twòp answit m rekonèt e jenòm nan vre. Si m di m pa rekonèt li, m bay manti. Ok, ban m eksplike yon bagay. Tankou mwen menm, sa fè moun TikTok, ou konn moun TikTok, depi ou gentan gen 200 moun ap swiv ou, tout ti bagay yo kanpe dèyè w. Wi. Mwen m pa bezwen pèsonn moun vin lapide m la. M ap eksplike w de Daniel. Daniel, li gon dam ki rele Marie Joanne, ki rete New Jersey. Ou tande? E Daniel te rete New Jersey avèk Marie Joanne nan, yo te nan kay. Yo gen 2 timoun, yon tifi, yon ti gason. M pa vrèman konn non, m pa vrèman konn non Daniel. M gon zanmi m ki rele Stéphanie. Li bay Stéphanie tout pawòl, tout pawòl, tout pawòl. Bon, talè a la, lè m, pandan m ap pale a Stéphanie de zen an, epi mwen wè ou live, epi Stéphanie di, li menm li son moun ki pa nan TikTok. Li di konsa ke m ta rele pou m bay eksplikasyon kijan de moun Daniel la ye. Daniel, ban m di w, jiska mentnan cheri m nan. Sa w wè l fin fè avè w. Bea, Bea, Miss Bea, nenpòt jan w rele an, ou ka ban m poze yon kesyon rapid vit. Non, m ap fin di sa m ap di a lè fin w poze m kesyon. Ban m di w, men kòman l ye. Li pa yon moun, men si l fin kouche avè w la, sa l fin fè avè w, se li l al di lòt fanm nan. Epi lè l mache pi devan, sa l fin fè avèk lòt lan, se tankou nèg sa, se yon nèg pou nou ta kenbe, pou nou ta bouyon ze, epi nou fèmen anndan djòl li, pou nou fè l kite, pou nou fè l kite pale lè. Li nan tèt. Fanm. Tankou nèg konsa, ou ta fè yon konplo, ou ta fè yon konplo sa avè li, pou di men tèl kote w ye, paske se yon nèg ki renmen fanm li ye. Epi l wè pou Anpil, li renmen fanm anpil. Se kanpe, si nèg sa, se kanpe pou nou ta kanpe. Mwen menm sa n ap fè a la pou mwen li pa gen sans. Se tèt pou nou te met ansanm epi pou nou te fè. Timoun, franchman, depi yè m ap eseye Talè, ou pran anba Daniel tou, ou pran anba Daniel tou? Si m pran anba Daniel tou, m pa ka di, m pa ka, sa k pa rive m, m pa ka vin di moun li rive m, m pa pran anba Daniel. Non, m pa rekonèt Daniel kòm gason. Non, non, cheri, m pa pran anba Daniel. Ban m di nou bagay. Bon, men kesyon m te vle poze w la. Men kesyon m te vle poze la. Sa w ap esplike de Daniel la la, sa vle di, pa pran sa m pral di a mal non, sa vle di sa, èske sa w ap esplike de Daniel la la, se yon bagay ki pou kraze Daniel? Men m pa konn, m ap esplike, m ap di demwazèl la pou l pa okipe, pou l pa nan kriye, pou l pa bay tèt li pwoblèm. Sa ap mache fè. Ki kote mwen te mwen? Ok, bon, vin avèk yon istwa, nou chak la vin avèk yon istwa. Nou chak la vin avèk yon istwa, tankou e kòmsi n ap moute tèt tifi a kont yon moun ki gentan fè. Atan, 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 cheri, atan. DJ, nou pa la pou nou kraze moun. DJ, cheri, DJ, tande. Vin fè. Se pa sa m vin fè tou answit. M vin anonse demwazèl lan kiyès moun nan ye. Answit, kòm li gentan konnen sa k ap pase a, pou l konnen pi fon sa k ap pase yo, ou konprann? E poutèt sa m la. Dayè, ban m di w, jodi a la e kou pa Daniel ki fon kaka, ann di Daniel fon kaka, ann mete l konsa. E kou pa Daniel, men chak gason fè kaka. Tout gason, ou pa pran, tande sa m ap di w lan, ou pa, menm si nou pa pran pou nèg la, dayè, si n te nan live la, nou te wè sa m t ap di nan live la yè. E pa pran pou li. Men, pandan w pa pran pou moun nan tou, pa eseye di bagay ki pou desann moun nan tou. E lè sa tout Daniel te gen tan. Lil J, tande m cheri. Lil J. Li pa oblije konsa. Dayè, jiska prezan la, n ap jije on sèl bò. Ban m di w. Lil J, non, tande, tande, tande. Yo pa di bagay pou desann Daniel, tande. Barbie, Barbie Black, Barbie Black ap pale avè m. Barbie Black ap pale ansanm avèk mwen yon fason pou l di m ke li gen yon zanmi l ki pase nan sa tou, sa vle di si sa pase m, se bay sa vag epi kontinye ansanm avèk wout mwen. Se sa Barbie Black vle fè m konprann. Li pa pale nan enterè pou l kraze ankenn moun. Li jis di m ke istwa sa yo m te konn, m konnen yo. Istwa sa yo m konnen yo. Ou istwa sa yo mwen konnen yo. Epi lòt madam nan tou, lòt madam nan ap eksplike m yon istwa. Li pa vini pou l desann Daniel ni kraze Daniel, se pa sa. Si e pou kraze Daniel, se pa konsa yo t ap di m ni Lil J. Ban m di w, se paske. Ebyen, ok, jiska prezan la, jiska prezan, ou pral al pran lòt moun la pou vin rakonte yon lòt istwa diferan la toujou. Non, e pa, non. Ban m di w Lili, Lili, si w pa ka tande sa w ap desann, ban m di w yon bagay. Yeah, pito m desann. Domaj, m pa t moute pou tout bagay sa yo. Non, se pa ou menm. Non, m ap pale w de Lili ki bagay. Ban m di w, Daniel li menm nan, lè l te pran Marie Florence, sa l te fè avèk Marie Florence? Hein? Mande l, ok, si w gen nimewo Daniel, rele l kounya, mande l si l pa konn Marie Florence, mande l si l pa konn Stéphanie. Mande l, ok, rele l kounya, mande l. Non, non, men sa m vle di. M pa vle nou mal. Ok, si w konn Daniel, ok, si w konn Daniel, ok, mwen nan Amerika avè l. Ok, mwen nan Amerika avè l. Ok, l ap viv New Jersey. Rele l kounya, mande èske se pa New Jersey l ap viv. Vwala. True. Jiska prezan, Daniel te ka ap viv anfas lakay ou, Daniel te gen dwa anndan lakay ou l ap viv menm. On grenn bagay m vle nou konprann, ban m di nou. Tout moun, nou pa di anyen de kontwole la, nou pa di anyen mal, tande sa m ap di a, nou just ap pale, a chak fwa m kòmanse pale. Ansanm a demwazèl la, pou l met tèt li sou zepòl li. Sa va? Egzakteman, jiska prezan m dakò. Lavi pa fini, ok. Kiyès ki Daniel la? On mak machin? Egzakteman, egzakteman. Men tou, rakonte des histoires ki pral al kanpe anfas Daniel la tou, li pa fin kòrèk. Paske jiska prezan nou tande yon sèl vèsyon e sa m vle fè nou konprann nan. Donk, Daniel, mwen menm tou, mwen menm tou e gason m ye, e chak grenn gason, poukisa nou pa tande m? Nou just, chak tan n ap pale m pe pou nou. Misye pa parèt, Lydia, misye pa parèt, ok? Misye pa monte live, ok? Paske misye son sanwont li ye. Lil J, Lil J, Lil J, m di Daniel rele m nan live lan m ap pran l pou nou pale devan tout moun. Li pa pran l. Li pa vle rele m. Li pa vle rele m. Mwen di l, mwen di l rele m. Ok, tande. Jiska prezan, m poko ouvè bouch mwen la pou m di m ap defann Daniel. Se pa defann m ap defann Daniel. Men nou pa ka bese nèg la tou. Nou pa ka bese l. On gason fè erè, li fè erè. Sa pa gen bese ladan. Men Sa pa gen bese ladan, Lil J. Se pa bese li ye, cheri. Ou konn sa k fè, ou konn sa k fè fi, nou menm se fi nou, nou p ap janm konprann sa m ap di an. Paske m se gason. Ou wè jan m di w la m se gason, sa m ap di an, sa m ap di an. Paske on fanm ap toujou santi yon doulè lòt fanm. Mwen menm m p ap janm dakò pou m ap wè e demwazèl ap kriye woy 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 woy. Tandiske nou ka jere sitiyasyon an oubyen nou konn moun k ap jere fè pwoblèm nan tou sa, konprann? M p ap janm dakò, menm jan e te Miss B pou t ap pase menm trajè a tou sa, answit m p ap ka m ap kriye. Se pou tout fanm li ye. Imajine w, misye, nou tout se fanm. Non, m p ap dakò. Mwen menm wè, lapè non fanm se pou tout fanm, m p ap di lapè non gason se pou tout gason non, men mwen menm m toujou ap bat pou m ekilibre bagay yo. Daniel pale avè m. Christelle pale avè m. Mwen menm m gen kapasite pou m analize sa k ap fèt lan. Ou wè jan m di w la, ni Christelle, ni Daniel, tou lè de antò. M pa konn se sa m di w la non. Daniel te ka toujou, san dekoupe pawòl nou fon ti kite m pale. Daniel te ka toujou gen antesedan, talè Christelle, talè Christelle. Daniel te ka toujou gen. Lil J, Lil J, Lil J, m pa gen pwoblèm. Ban m di w, mwen menm pou jiskaprezan, devan 4300 moun, m prè pou m pale avèk Daniel devan tout moun. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. Poukisa li menm l ap kache? Poukisa l pa vle vin parèt la pou l klarifye sa? Pou m poze l kesyon pou l reponn. Ok, li gen dwa pa, li gen dwa pa gen menm kran avè w ki ap klarifye bagay yo devan tout moun sa. Non, lè sa l ap fè m pase tankou se pawòl m ap fè sou do l. L ap fè w pase tankou se bèt nwa. L ap fè m pase tankou se pawòl m ap fè sou do l. E Daniel konnen se pa pawòl m ap fè sou do l. Rele silans fè bri ke bal la wi. Li pa fè w parèt tankou bèt nwa, li just ret nan silans li. Tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la. Daniel pa vle parèt, li gen rezon pa l ki fè l pa ka parèt. Yè swa m voye tout voice yo ba ou, w ap di Daniel ret an silans. W ap di Daniel ret an silans. M voye tout voice yo ba ou. Tout sa Tande, non, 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 tande. Tande sa m ap di w la, Christelle. Daniel pale avè w dirèkteman. Tande, cheri, tande. Daniel pale avè w dirèkteman. M tande tout voice yo e m pran le soin pou m analize chak grenn voice. Chak sa Daniel di w, m wè nan ki kontèks li di l. But, ou menm, ou moute live pou fè tout moun okouran de sa. Ou pa repete anyen de voice yo non. Voice yo fè mal anpil. Voice yo, bagay tèt chaje, grenn nan bouda. But Daniel pa vle moute live pou l vin pale bagay sa devan pèp la. Èske ou konprann mwen? DJ, ban m di w yon bagay, DJ. Ou pa gen sans nan sa w ap di a. Imajine w, pou yon nèg w ap mache di, w ap mache, ou fin kouche fanm nan, epi ou tankou menm fanm sa w fin kouche a, epi w al kouche yon lòt fanm, ou bay tout defo sou li. Pandan ke li nan kay la avèk fanm nan isit New Jersey, li gen de pitit nan kay la, yo gen yon bòn relasyon, epi kounye a w ap fè, kounye a w ap rele, kounye a ou rele Ana, fè Ana konnen ke afè w pa byen mache, epi kounye a li pran Stéphanie ankò, l ap fè Stéphanie bèl pwomès. Hein? Ban m di w, misye.